tèt kay mwen. Y ap travay sou tèt kay mwen. Y ap travay sou tèt kay mwen san konsantman m. Malgre lajistis kanpe travay la, yo menm yo kontinye. Kontinye travay. Komisè gouvèneman kanpe travay la. Yo kontinye travay. Yo kontinye travay. Madanm nan di m poto bwa pa goumen avèk poto fè. Kontinye travay sou tèt kay mwen. Kontinye travay sou tèt kay mwen. Li fè m konnen poto fè pa goumen avèk poto bwa. Leta ayisyen, pote m sekou! Leta ayisyen anmwey! Pote m sekou! Dwazimen, pote m sekou! Kay notè m bezwen ale. Kay notè m bezwen ale. Kay notè m bezwen ale. 280 mil dola ameriken nan tan sa. Mwen nan Sojasol, mwen nan Mikwokredi Nasyonal, mwen nan Unibank. Pa gon moun ki konn bay pon ya k pa konnen m. Tout kote, tout kote m pase m jwenn kredi. Tout kote m pase m jwenn kredi. Theriel Thelus, antre nan dosye a pou nou. E nou ye. Non! Antre, se kay mwen l ap konstwi avèk kòb li pou l vann tèt kay la a yon lòt moun. Li di m l ap fè m konnen poto bwa pa goumen avèk poto fè. Pale fè ke m te. Kay mwen. Li pran anlè a li menm. Li pran anlè a, l ap konstwi l pou l vann li a yon lòt moun. E l gen 280 mil dola ameriken nan men l. E se achte m achte. Men ti fèy papye sal li ban mwen. Li te vle pou m ta aksepte l. Pale fè ke m revandike. Poutèt mwen revandike a, bagay la rive kote l ye a la. Si m la m pa mouri se gras Bondye. Madanm nan jwe tout ti vis pou l elimine m ni mwen ni mari m.